Ann Ayiti, ekspè yo di ke nou genyen 1200 milya de barèl de petwòl, ki ekivale a 400 trilyon de dola. Etazini, ki gen petwòl tou, men kontenans pa l la se 36 milya de barèl. Èske nou konnen ke Venezyela se 300 milya de barèl? Ti Ayiti cheri nou an, li gen pli de petwòl ke Lèzetazini e le Venezuela reyini. Bonjour, bonsoir a tout moun kap swiv nou nan 4 kwen mond nan sou One News TV. Byenvini nan kenzyèm emisyon nou Ayisyen ann pale peyi. Pa bliye ke emisyon sa se yon emisyon dedikasyon sivik, kote ke nap aprann, nap fè konnen a tout Ayisyen pou yo aprann renmen tèt yo, renmen peyi yo e mete tout sa yo genyen, tout sa yo konnen an valè. Jodi a nou vle pale de yon bagay. Timoun mwen yo, èske nou konnen ke Ayiti se yon peyi ki rich? M poko gen tout done pou m ta di Ayiti pi rich dan lemond, men m ka di ke Ayiti se peyi ki pi rich nan Amerik la. N ap kòmanse pa le petwòl. Èske nou konnen ke an Ayiti, Ekspè yo di ke nou genyen 1200 milya de barèl de petwòl ki ekivale a 400 trilyon de dola. Ki ekivale a 400 trilyon de dola. Nou konnen sa 400 trilyon de dola? Donk petwòl ki genyen an, li ekivale a 400 trilyon de dola. Eske nou konnen ke Etazini ki gen petwòl tou, men kontenans pa l la se 36 milya de barèl. Eske nou konnen ke Venezyela se 300 milya de barèl? Donk, pour ne dire que cela, donk sela vle di ke ti Ayiti cheri nou an, li gen pli de petwòl ke Lèzetazini e le Venezuela reyini. San n pa pale de iridyòm, san n pa pale de lò, san n pa pale de la arjan, san n pa pale de cuivre, san n pa pale de kobalt, eksetera. Men, timoun mwen yo, èske nou konnen tou poukisa loksidan enterese avèk nou? E poukisa loksidan tou se toujou a moun kowonpi, moun vagabon, moun asasen, moun vòlò ke l vle an afè? Se paske egzakteman, pou loksidan trete, l ap toujou trete ilegalman paske l ap vle eksplwate e vòlè. Dayè, nou pa konnen konbyen de tòn diridyòm ke loksidan deja vòlè pou nou. Paske on tòn diridyòm timoun vann 145 milya de dola. E nou, nan ti Ayiti nou an, nou rich an iridyòm. Alò, jodi a m te vin pale ke sèlman de petwòl. E fò nou fè w konnen ke fò w pa etone lòske loksidan enterese a aske se vagabon k pran pouvwa a, se nan enterè l li ye. Ou menm jenès peyi a, ou menm k ap etidye kounye a, ou menm ki nan twazyèm, segond, reto, filo, sa yo rele NS 1, NS 2, NS 3, NS 4 kounye a, jenès inivèsitè la, se nou ki pou pran men nou, fòme tèt nou, aprann renmen peyi nou. E lorsque vous seriez devenu dirigeant de kote pa nou, pran peyi a an men. Pa bay loksidan twòp longè davans. Aprann diskite pou peyi nou e diskite kòm il se dwa e konprann poukisa se vagabon sèlman ke l vle met sou pouvwa a. Nou menm, fè chwa pou n chèche moun de byen, moun kapab, moun serye pou nou mete sou pouvwa a. Fòme tèt nou, pran pouvwa a nou menm, paske klas politik sa a, se yon klas pou nou bani, paske se yon klas ki konstitye sèlman de volè e de volez. Pa gen youn k ap diskite peyi, tout ap diskite pòch yo. Pa bliye like e pataje. M vle rete la, m pa vle al pi lwen. Lòt semèn, n a pale de lòt richès ke peyi a genyen pou nou kapab pran men nou nou menm lè nou rive sou pouvwa a e ale etidye, nou kapab mete richès sa yo an valè, paske lajan ke peyi a genyen, tout Ayisyen, jeneralman kèlkonk, te ka milyonè. 14 milyon sèlman. E nou gen 400 trilyon de dola ki anba tè a ki poko eksplwate. Prenez note. À bientôt. Like et partage.